Moun k ap mache dwat devan Bondye. Ou se yon moun ki toujou mache dans la droiture, ma sœur. Priye Bondye pou li pito. Ou wè l ap pale w mal chak jou, l ap kritike w chak jou, l ap imilye w chak jou, l ap pwofane non Bondye devan w chak jou, l ap di w menm ou p ap janm anyen chak jou, l ap di w se yon tèt mare chak jou, se yon vye levanjil w ap preche chak jou. Ou menm poko pale, priye Bondye pou Bondye chanje l. Men si l pa janm chanje, Bondye a ba li sa l vle a. Men ou menm, paske pawòl ki soti nan bouch ou kapab fè efè. Paske ou se yon moun k ap mache nan ladwati. Ou se yon moun Bondye wè kè w. Bondye wè kiyès ou ye. Bondye wè ki kè w genyen, ki anndan w genyen. Ou pa gen anyen mal, ou pa gen rankin nan kè w, ou pa anvye nan kè w, ou pa gen ògèy nan kè w. Ou se yon moun ki dwat, k ap mache dwat devan Bondye chak jou pi plis, k ap fè efò chak jou pi plis pou mache dwat. Ou se yon moun kote ke Bondye voye w, se la w ale. Ou se yon moun tout sa Bondye di w pou fè, ou fè. Ou se yon moun tout sa Bondye di w pou di, ou di l. Kote Bondye voye w, se nan direksyon sa ou ye. Menm si ke dèfwa ou konn kwochi sou wout la, ou konn tade pou w ale sou wout la, men, mes frères et sœurs, ou toujou ale. Toujou pa pale fasil. Toujou pran tan w avan w pale. Pran san w avan w pale. Pa pale avèk la presipite. Paske w se yon sèvitè, ou se yon sèvant Bondye. Pawòl k ap sot nan bouch ou se yon epe a double tranchan. Li kapab tranche vi yon moun. Li kapab rann yon moun mizerab pou jiskaske l rantre anba tè. Ou kapab mete malediksyon nan vi moun sa a. Ou menm ki se sèvitè, ki se sèvant Bondye, pa pale fasil. Pran san w, pran tan w. Mande Bondye pou Bondye padone li. Tankou lapawòl de Dye nou di, priye pou moun k ap pèsekite nou yo. Padone moun ki fè nou mal yo. Mes frères et sœurs, eseye padone yo. Mwen konnen se lòm nou ye. Gen yon kote k rive, li di pou nou padone. Mes frères et sœurs, sitou nou les Haïtiens. Nou toujou di nou padone nou, men nou p ap janm bliye. Se 10 000 liv tè pou tonbe sou lestomak nou, pou nou bliye sa moun nan fè nou an. Mes frères et sœurs, padon pa vle di ke sa moun nan fè w la li te bon, men padon vle di, mes frères et sœurs, ou s on moun k ap sèvi Bondye, ou kite Bondye aji pou ou. Ou pa aji, ou pa bay repons. Nan travay la, yo pa vle wè w, yo kritike w nan travay la, yo pale mal nan travay la. Gen de moun, pa rann mal pou mal. Lè w pase bò kote yo, salye yo non, ma sœur. Di yo bonjou non, ma sœur. Pale avèk yo non, ma sœur. Ou s on moun, wi. Ou s on òm chwazi. Ou s on fanm chwazi. Ou s on sèvitè. Ou s on sèvant Bondye. Ou s on moun ke Bondye renmen. Ou s on moun ke Bondye apresye. Ou s on moun ke Bondye mete nan chan pou pale de la parole de Dieu. Ou s on moun ke Bondye mete w apa pou li. Salye moun bò kote w la. Salye ènmi an. Menm si dèfwa l kapab reponn ou anba dan, souvan nan pawòl ayisyen toujou di, li kapab reponn ou, li pa reponn ou byen. Lè rive li gen yon karaktè sinik, li gen yon karaktè ki di, men salye avèk yon souri sou lèv ou. Ayayay, alelouya, amèn, mèsi Seyè. Ou salye avèk yon souri. Li fin ènmi w, li te bon zanmi w, jodi a, se li menm ki vin ènmi w. Salye l avèk yon souri sou lèv ou. Salye l san rankin. Pa gen rankin nan kè pou li. Pa gen ògèy nan kè pou li. Paske se sa moun nan te fè w la, sa pa vle di ke li te bon pou sa. Men pouvi ke w se sèvitè. Alelouya. Mèsi Seyè. Amèn. Mèsi Bondye. Gloire à Dieu. Mèsi sa moun nan te fè w la. Alelouya. Sa moun nan te fè w la. Li di se vre. Men ou se sèvitè Bondye. Ou p ap aji. W ap kite se Bondye k aji pou ou. Menm jan avèk pèp Izrayèl la. Bondye te fè yo pwomès nan Egzòd 14 vèsè 13. Pèp sa a nou wè k ap pèsekite nou an, nou p ap janm wè yo ankò. Nan Egzòd 14 vèsè 14, rete an silans, car le Seigneur va combattre pour vous. Mes frères et sœurs, fè silans ou. Fè silans ou, mes frères et sœurs. Alelouya. Fè silans ou. Alelouya. Toujou fè silans ou. Gloire à Dieu. Se pou di gloire à Dieu. Se pou di tout a Jezi. Nan moman y ap kritike w yo, nan moman y ap pale w mal yo, nan moman yo pa vle wè w yo, nan moman yo di tout bagay mal de ou, di tout a Jezi. Wi, se Letènèl ki è Dye. Il est plein de grâce et de bonté et de miséricorde, mes frères et sœurs. Pa pale avèk presipite. Bondye konn chanje l'ordre des choses. Nan sa ou ye a, ou s on moun ki chwazi. Ou s on moun ke Bondye voye e w ale. Ou s on moun toujou di sa Bondye vle ou di. Mes frères et sœurs, Jonas te refize pa fè tankou Jonas. Moyiz te refize pa fè tankou Moyiz. Malgre Moyiz, Bondye te vin mete Aawon bò kote li. frè li, moun Levi, moun pa li Bondye te mete bò kote li. Jonas li menm, gon kote k te rive, li te estime ke se te fòt li. Kote l te ye a, nan pozisyon li a, li te rann anpil moun nan tribilans sou lamè a, epi l te reyalize se li menm ki te rann, e l te mande mesye yo pou yo te lage l nan lamè a. Vwala, mè frè e sè, mesye yo te vin lage Jonas nan lamè a. Pandan yo lage Jonas, yon gwo pwason ki t ap tann li, mè frè e sè. Mwen pa konnen konbyen Jonas k ap tande maten an, konbyen Moyiz k ap tande maten an, ki toujou pran pretèks. Konbyen nou menm ki pè maten an. Mwen pa pè. Je n'ai plus honte de l'évangile, car c'est la puissance de Dieu pour moi. Mwen pa pè pase levanjil. Mwen pa pè preche levanjil. Mwen pa pè pale de la parole de Dieu. Se pou m mouri avèk yon pawòl Bondye nan bouch mwen. Pou m mouri avèk kè m ki pur, pou m pa gen anyen nan kè m pou pèsòn. Bondye chanje kè mwen. Sa pa vle di ke ou fè respè w, ou pa griyen dan avèk pèsòn, men yo pa zanmi w pou sa. Yo pa èlmi w, yo pa zanmi w pou sa. Yo pa kòkòday ou, yo pa moun w ap anbrase yo chak jou pi plis, w ap mete anba vant ou pou sa. Fè atansyon avèk moun. Anfèt, mè frè e sè, mwen pral di w yon bagay. Si Bondye montre w entèl pa t janm zanmi w, se entèl ki te ba w enkyetid pou te fè w, se tèlman entèl te pale w mal, se tèlman moun sa te kritike w, fè w te vin pè preche la parole de Dieu, pè preche la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Jodi a, moun sa vin wè ke gon kote k rive, ou fon kout gidon, ou fon vyolans. Tout sa yo te di mal de ou, ou voye tout jete pou preche la bonne nouvelle de Jésus-Christ, pou preche la parole de Dieu. Jodi a, se ou menm Bondye vin fè w tounen yon grand homme, une grande femme dans la société. W ap preche levanjil. Moun sa pou wè ke moun sa vin anbrase w, mes frères et sœurs, ma sœur, mon frère. Moun sa ki vini bò kote w la, li vin anbrase w, li vini pre w, li fè w santi ke se zanmi l ou ye jodi a. Li pa, yon moun ki te èlmi w pa janm kapab zanmi w. Yon moun ki t ap kritike w, pale mal atravè lè ri, li p ap janm vin zanmi w vre. Se opòtinis yo ye, mes frères et sœurs. Li te zanmi, li te èlmi w, jodi a ou pral kite l anbrase w. Ou pral kite, ou pral kole sou moun sa. Se pou malè w. Pale avèk li. Salye l. Ou pa gen anyen nan kè pou li. Men pa bliye, se te èlmi w li te ye. Petèt, vini l vini an, se pou l kapab detwi lavi w. Vini l vini an, se pou l kapab mete w nan plis pwoblèm ke w te ye avan an. Èlmi w pa janm vin zanmi w. Yon moun ki pa t renmen w avan, li p ap janm renmen w. Yon moun ki pa t renmen manman w, li p ap janm renmen w. Pa vin pran pòz ke moun sa renmen w. Li gen yon bagay nan men w pou l renmen. Ki pa janm renmen manman w, ki pa janm apresye manman w. Li pran pòz, li jwenn yon bagay nan ou ke l renmen. L ap eksplwate sa l wè nan ou a, mes frères et sœurs. M pale avèk yon haute voix. M santi ke maten pawòl sa a, m gon pouse pou m pale. Pou m pale maten an. M santi pou m ta pale maten an. M pale avèk yon adiyès maten an nan pye Seyè a. Maten an, yon moun ki te ènmi w, ma sœur, mon frère, ki pa t renmen manman w, ki pa t renmen papa w, ki te wè manman w tankou yon fatra, ki te wè papa w tankou yon fatra, ki te wè ras e zansèt ou tankou yon fatra. Jodi a, Bondye leve w an diyite. Bondye fè w gras, ou kapab pale nan lasosyete. Bondye fè w gras, ou kapab di de mo jodi a. Bondye fè w gras, li ba w yon mikwo jodi a, ou kapab pale jodi a. Moun sa pran pòz li renmen w, se pa vre. Se pa vre. Li pa t janm renmen w avan, li p ap janm renmen w jodi a. Gon bagay nan ou l vle. Atansyon avèk èlmi w yo. Menm si ke Bondye voye w, Bondye voye w se vre. Men pridan, soyez simple. Pridan, soyez simple comme la colombe, prudent comme le serpent, mes frères et sœurs. Alelouya. Toujou pridan, fè lapridans. E ke Bondye beni nou pou lapridans ke n ap fè nan vi nou. Pou èlmi nou yo, n ap fè atansyon avèk yo. N ap pale avèk yo, n ap salye yo. Men non, nou p ap kenbe pèsòn nan kè, nou p ap swete malè pèsòn. Si gon bagay pou bay, se notre Seyè Jezi Kris ki pou bay li. Nou p ap di anyen de yo. Paske yo menm yo ka pale nou mal, sa pa fè efè sou nou. Paske la parole de Dieu nous dit, mes frères et sœurs, nan 1 Thessaloniciens 5, verset 6, mes frères et sœurs, je vèsè 6 jiska 8, li mete yon pwotèj fè nan lestomak nou, li mete yon kaskèt fè nan tèt nou pou nou pa pran bal. Bondye pwoteje nou kont sa èlmi an kapab di, kont sa ènmi an kapab fè, mes frères et sœurs. E se sa Bondye mete nan nou. Men nou menm ki se sèvitè, ki se sèvant de Dye, pawòl Bondye a nou mete an pratik. Nou respekte la parole de Dieu. Nou respekte non Jezi Kris de Nazarèt, celui qui a été mort pour le pardon de nos péchés, blessé pour les iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. C'est par ses meurtrissures que nous sommes parlés de votre nom, Seigneur, ce matin. Depi nou ta p di yon pawòl de ènmi an, l ap frape kanmenm. Priye Bondye pou li pito. Sèl sa m konnen, mes frères et sœurs, yon moun pa atake sèvitè e sèvant Bondye. Lè w atake sèvitè e sèvant Bondye, w ap peye sa trè chè. Se ou k ap wè li. W ap peye l trè chè. Alelouya. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Merci Seigneur pou pawòl ou. Merci Seigneur pou pawòl ou Seigneur. Nou vle ale kote ou vle nou ale Seigneur.